mirak. Li pale, mirak. Li kanpe, mirak. Homme de Dieu, femme de Dieu, moun k ap sèvi Bondye, kote l antre fò gen delivrans. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Kriye alelouya. Konbyen moun ki konnen Bondye fidèl? Dieu reste fidèle dans la détresse pour le salut. Bondye rete fidèl ak moun pou l ka sove moun. Tande byen. Gen moun ki nan levanjil, yo mache, yo fè sa yo vle. Yo pa konnen yo bezwen sali. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Yo pa bezwen sali. Lapè Bondye avè w. Men mwen menm ansanm avè w, nou bezwen sove nanm nou. Lapè Bondye avè w. Byeneme, m ap di w yon bagay. Lè w gen tout bagay ou panse Bondye pa egziste. Men se lè w nan bezwen, lè w gon pwoblèm ki rive w w ap wè enpòtans Bondye. Lapè Bondye avè w. Pran Bondye tande byeneme. M konnen gen enfliyans, jèn tout moun, bagay nan mond lan. Nou menm k ap sèvi Bondye bagay deyò an, yo, nou menm nou gen plis difisil pou nou ka resevwa yo. Men pran, mete konfyans ou nan Bondye. Rete nan pye Bondye, pa kite anyen nan mond sa detounen w pou w pa fidèl avèk Bondye. Paske si w bezwen sove, si w bezwen al nan syèl, si w bezwen rive bò kot Bondye ye, fò w rete nan prezans Bondye. Lapè Bondye avè w. E Bondye fidèl. Bondye di nan Ezayi 59, vèsè premye, li di konsa, Dieu n'est pas un homme pour mentir. Lapè Bondye avè w. Bondye di li pa lòm, li pa ka fè manti. Men li di se peche nou yo ki mete yon separasyon ant nou menm avèk Bondye. Nou sitèlman fè bagay ki pa bon devan Bondye, Bondye vire do ban nou. E lè Bondye vire do ban nou, nou pèdi konfyans. Nou mache nou san espwa, nou dòmi nou san espwa, nou leve nou san espwa. Tout sa n ap fè nou san espwa, paske konfyans nou fini devan Bondye. Pa kite Bondye retire konfyans li nan nou menm. Lapè Bondye avè w. Otè an di, J'avais confiance. Mwen te gen konfyans. Jodi a, kote konfyans ou ye nan Bondye? Èske w vle sove? Èske w vle mache ak Bondye? M pa ta renmen pou n ap di amèn epi lè mesaj lan soti pou nou bliye Bondye. Gen difikilte yo, lè moun nan parèt deyò, sousi lavi an, se sa wi apot Pòl di. Gen anpil moun ki t al nan syèl men sousi lavi an fè yo pèdi lesyèl. Pwoblèm, povrete, lamizè, moun nan bezwen yon peye yon bil kay li pa kapab, li bezwen achte yon machin li pa kapab. Pwoblèm lavi an, men m ap di w pa kite sousi lavi an fè w pèdi lesyèl. Sali an trè enpòtan. Legliz fonde, cette église est fondée, li fonde sou anba pwisans Sentespri Bondye. E lè Bondye plante l, li di nan Matye chapit 16 vèsè 18, li di legliz ke l fonde an pa gen pòt lanmò pa ka kraze l. Lapè Bondye avè w. Pòt lanmò pa ka kraze l. E sa fè m ap di w aswè an, mete konfyans ou nan Bondye. Plase konfyans ou nan Bondye. Pòt sa ap ouvè an. Lesenyè ouvè l e l ouvè l nèt. Li plante l, li plante l. Li beni l, li beni l. Now, moun ki di bon lòm beni moun. Si se mwen menm avè w ki t ap beni moun, èske w pa t ap beni pastè Rivel deja? Non, non, ann nou reyèl, ann nou reyèl, ann nou reyèl. Èske w pa t ap beni m deja? Èske w pa t ap beni pastè Emmanuel deja? Èske w pa t ap beni doktè Alex deja? Èske w pa t ap beni pastè Walnes deja? Lòm pa beni lòm, se Bondye k beni moun, e l di sa se la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit. Lapè Bondye avè w. Si w bezwen beni, ret nan prezans Bondye. Si w bezwen delivre, ret nan prezans Bondye. Si w bezwen ou pa malad, lapè Bondye avè w. Nou pa konn sekrè pou nou pa malad. Ki moun ki pa konn sekrè a? Si w pa vle malad, ret nan prezans Bondye. Sa pa vle di w pap mouri, men l di, les.